Konprann? Nou rive Chili, Chili ba nou papye. Blan ameriken voye nou Ayiti, men mwen tounen Chili ankò. Sa se, yeah. Men èske w kapab ban nou yon entansyon, pa egzanp, poukisa yon moun ta ann Ayiti pou l ta kontan ke yo voye yon konpatriyòt pa l tounen Ayiti? Monchè, ban m di w byen, majorite Ayisyen, menm pwòp fanmi w ki Ayiti, yo pa ta renmen w pwogrese. Ou konprann sa m di w? Yo vin egri. Se egri yo egri. Si yo pa t egri, monchè, yo t ap ankouraje w dèske w vini, yo ta renmen w, yo ta di w ke, monchè, bat pou wè si w te ka tounen ankò. Se pa rete yo ta dakò pou w rete nan peyi a pou w pa janm vwayaje ankò. Se egri yo egri. Ou menm ki deja retounen Chili, ki mesaj ou genyen pou moun ki te gentan achte tikè ki vle ale Meksik al fè yon menm eksperyans ansanm avè w? Monchè, sa m te ka di moun yo, sa k achte biyè pou y al Meksik lan, m te ka di yo, depi yo rive Meksik, fè yon ti tan Meksik pou yo balanse pou wè kijan bagay la ye. Si yo ka pot tèt yo ale, y a pot tèt yo ale. Si yo pa kab, y a retounen Chili kote yo te ye a, si yo gen papye. Kisa w pwomèt tèt ou kounye a avèk nouvèl depa sa ou pral fè anndan peyi Chili? Monchè, mwen vin la a baz, m gen rezidans, men m vin la pou m travay, pou m antre pitit mwen isi a. Ya. Trè byen. Mèsi e pou zanmi an, m pa konnen si genyen kèk jounalis ki ap plase kèk lòt kesyon. Ou anfòm? M salye trè fò man. Yeah. Èske w fè pati moun ke yo depòte w? Yes. E mwen sou Facebook Amaro Jonas, se mwen. Ah ok, yeah. Yeah. Èske donk, èske w te gon so de sòti? Alèz. Ou te pase pa avyon, nòmalman ou ale? Yeah. Men yo depòte w, ou jwenn chans ou tounen? Alèz. One love, man. M achte biyè m. On ajans rele m, l achte, li di m konsa ke l ap voye biyè ban mwen pou m tounen. Men m tounen la. Enfòmasyon ka fè konprann ke gen moun ki anndan ki te sòti Chili ilegal, men moun sa yo anndan la, CDI pa vle kite yo sòti. Bon, m pa ka ba w okenn ide de sa. Paske mwen m te gen so sòti, ou konprann, m gen so sòti, mwen menm m achte biyè, mwen tounen la ankò. Lè w t ap sòti a, ou te gen so sòti? Yeah, m gen so sòti. Ok, ok, nou konprann. Sa nou ka konprann jiska mentnan, frè a te sòti avèk so sòti li, pou nou menm li pa gen okenn pwoblèm pou li te rantre san difikilte. Mwen rive Meksik 12 septanm. Yes. Monchè, mèsi anpil frè. Yeah. Pa gen pwoblèm. Ki anndan peyi Chili ki toujou parèt pou ba nou dè enfòmasyon epi an menm tan ap chèche e yon zanmi pou ke nou kapab mande l yon opinyon petèt ki te fè pati de vòl la. E zanmi, bonswa, nou wè ke ou nan èpòt lan la, nou jis ta renmen fè w yon ti kesyon, petèt ou ka yonn nan moun ki te patisipe nan vwayaj ansanm avèk Beatmaster. Bonswa, e èske ou kapab ban nou opinyon pa w? Kòman vwayaj la te ye? E bon pou vwayaj de Chili a Meksik la, se bon vwayaj la te vrèman konplike nan tout sans. Paske premye vwayaj mwen m te fè, m te sot Chili, m t al Meksik. Yo te voye m retounen Chili. E m te retante l ankò yon fwa pou m te ka retounen paske m te vle rive Etazini kout ke kout. M te fè dezyèm vwayaj mwen le 11, le 11 septanm. Le 11 septanm, m rive Meksik le 12, m kwè le 13, m al eseye fèmen Etazini. Bon, pa move chans ke yo depòte m, tou sa. E sa fè ke jodi a, m retounen Chili paske peyi m pa ofri m vrèman yon yon bagay, m oblije retounen nan peyi Chili. Jounen jodi a, ou rantre Chili, men ou te sòti, men ou te chwazi Big Master pou te vwayaje. Èske ou te sòti pa airport oubyen ou te sòti nan yon lòt fwontyè? Non, m te sòti pa airport, airport sa menm, airport Chili a. M te sòti paske m te gen sou sòti, m gen sou sòti pou m al Chili, m gen, m te sòti. Wi, m te gen, m gen sou sòti. Ok, men èske ou kapab eksplike nou kòman sa te ye, paske nou kapab wè anpil konpatriyòt t ap di ke yo ba yo move tretman lè yo t ap depòte yo a? Bon, kèlke grenn ladan yo, yo te, paske pifò moun yo depòte, yo anchene yo, yo met minòt nan men yo, met minòt nan senti yo, met minòt nan pye yo. Èske ou ka konprann? Bon, mwen, m pa t abitye avèk bagay sa, m pa t janm konn pase nan bagay sa, se te pou la premyè fwa ke m fè yon eksperyans konsa. Li te ase biza pou mwen menm. Bon, pou lòt moun yo, bon, m pa konnen. Paske gen moun tou, yo, ki di yo bat yo, men m pa t pase nan sitiyasyon sa mwen. Ok, men ou te, konbyen jou ou te fè anba pon an? Mwen, m t ale le, swa le 12 anba pon an, m fè 4 jou anba pon an. Jedi, yo te rele nimewo pa m nan, nimewo pa m nan ki te 50, 561, m ta, yo t al fèmen m. E kòman ou te viv eksperyans sa a? Bon, pa rapò a sa moun yo te t ap di, mwen m pa t sibi sa yo. Paske lè yo t al fèmen m jou jedi a, e sa vle di, bon, jis an aprè, te vin gen move trètman paske plizyè moun ap antre, plizyè moun ap antre, plizyè moun ap vin kòmsi pa gen espas pou moun yo vrèman vre. Men pa rapò a mwen menm, paske m te antre jedi, m te jwenn espas, m te ka benyen, m te ka fè tout bagay mwen, nòmalman. E kounye a, e kòman ou wè nouvo eksperyans sa oubyen nouvo depa sa ke w genyen nan Chili? Bon, m kwè se yon segond chans. M kwè se yon segond chans pou m retounen Chili. Bondye, gran mèsi Bondye ke m te gen rezidans pou m retounen Chili paske se, m panse m pral fè yon bon depa o non de Jezi Kris. Paske m panse gen travay, gen ase travay pou nan peyi a pou moun travay. E gen anpil konpatriyòt ki di ke yo te bloke swa cuenta RUT yo oubyen kanè yo. Èske ou menm ou te konn itilize yo? M pa te itilize l. Paske menm, kòm mwen di w sa deja, mwen m te vwayaje le 11, le 12, m al anba pon an. M vwayaje le 11, m al Meksik, le 12 m al anba pon an. Sa vle di m pa t viv afè cuenta RUT la pou m al pase nan yon kayelo, tout bagay sa, m pa t viv sa. Paske m te tou eseye pou m al antre. Èske w avèk kèk moun ki te sòti Chili, ki pa t gen so sòti lè yo t ap sòti Chili? Non, m pa t akonpanye avèk moun ki pa t gen so. Paske mwen m te akonpanye avèk kouzen m, avèk fanmi m. Yo menm yo arive antre, gran mèsi Bondye. Yo menm yo arive antre, sèl mwen menm ki pa antre. Dakò. Men pandan o kou de vwayaj la, èske ou pa t nan chanj de mo avèk kèk konpatriyòt ki te di w ke yo te sòti, yo pa t gen so ki sòti san pwoblèm? Mwen menm gon patnè ki te nan avyon an ki te di konsa ke l pa t gen so sòti Chili a paske a pye l te pran l, a pye l te pran l. Bon mwen jiskaprezan m poko ka wè l, m pa konnen, m pa konn sa k pase. Èske l te di w kanè l fini? Li pa di m sa. Jis li te di m konsa e a pye li te pran, li te pran wout la. Li vin tante chans li la jodi a. Bon m pa konn si l pase, m pa konn si l pa pase. Dakò, Adrian, se te remèsye. Mèsi. Dakò freo. Jan n ap swiv la jiska mentnan, nou pako, nou jwenn plizyè moun ki te depòte.